Èske zozo gwo? Ou konn wè zozo m deja Kada, sa w ap fè m la? Li pa t rèd. Lè w te voye l la, li pa t rèd? Menm lè sa, m pa ka fè l rèd. Kòman m pral fè fè bwa m rèd? San ke m pa nan relasyon. Gade bouch Loukoz epi bat laponyèt. Adjò kaka santi. Al konyen manman w ye Kada. Se sa. Kada fè 4 te nan bounda manman w de. An sa menm nan de. Gyèt manman w. Mesye ki mesye sa? Kòman l fè maledve konsa? Konnen gyèt manman w bounda mouch. Ex mari m. Eh bounda mouch ou an, bounda latrin ou an. M t avè l. Li joure m nan bouda twòp m kite l. Santi. Bounda santi. Bounda vè. Ok, e kwa te di se pou yon fi li ye? E kwa te di se pou yon fi li ye? DG, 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 m te gentan di m ap desann DG. DG. Ben sa voye pye jem DG, fò poze DG. M gentan di w tranch masisi li ye dat 7. Li gen bèl bouch wi. Masisi li ye. Ah, m byen kontan wè sa tou. Misye gen bèl bouch. Gen prèv DG, ta gentan lage mi. Bwa l laj, bouch li laj, l ap byen M di w sa deja e DG. Ou konn fè bwa gen prèv, yo fè tout, DG yo fè tout sa. Yo voye fanm vin teste m. Yo ta jwenn foto bwa m yo pa ka jwenn. Dayè m pa pran apèl konsa. Li t ap byen souse bwa. M pa pran apèl konsa, nou tout wè sa k gen kontak mwen. Li gon bèl. Pa ekri a moun konsa non. Pa lèd ditou. Li se yon bèl ti gason, yon bèl ti gason louko zi. Men m di nou sa deja. Wi yon bèl ti gason, yon bèl mesye. Boule m ap boule nou wi men menm. An nou poze nou wi G. Ret nan liy nou, ret nan ran nou. Ret nan ran santi kaka nou. Ret nan ran santi kaka nou. Konnen gyèt manman nou. Konnen gyèt manman nou. Ret Ki moun w ap joure konsa a? Voye nimewo Loukoz. Voye nimewo Loukoz mwen. Bann mouda santi. Bann chawony. Oh. Chawony. Li malere. Gyèt manman nou. An nou ye la. N ap vin pran daso sou mwen. Nou wè m gen enèji. Men m fout se enèji pa pou masisi. Oh. Loukoz, men manmi wi. An djòl santi w lan. Jan renmen fanm sa. Moun nan santi. Oh. Moun nan kalalou. Men si w te date li, ou te sòti avèl deja. Gyèt manman w ap met daypè nan bounda w al ka kenbe kaka nan bounda w. E ansyen mennaj, e ansyen mennaj.